Salut, salut tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an, mwen vin prezante nou, mwen vin pale nou de yon editè de videyo ki vrèman, vrèman enteresan pou nou kapab genyen sou telefòn nou. Ou menm ki se yon YouTuber, ou menm k ap fè YouTube, ki apèn kòmanse oubyen ki la lontan tou, ki pa konnen kòman pou nou grave ekran telefòn nou oubyen lè n ap fè yon videyo, lè n ap fè yon bagay kèlkonk, nou ta renmen gen videyo sa tou sou telefòn nou men nou pa konnen kòman pou nou fè sa. Jodi a mwen vin avèk ti videyo sa, tutoriel sa pou m kapab montre nou kòman nou kapab fè sa. Dakò? Kisa ki AZ Recorder an, son, jan m di l lan, son editè de videyo. Ou kapab edite videyo, ou kapab grave, anrejistre ekran telefòn nou. Ok? Li son aplikasyon ki sipè enteresan e pou YouTuber. Li nan vèsyon Android. E ou kapab enstale sou smartphone ou, oubyen ou kapab enstale li tou sou tablèt nou. Ok, li nan vèsyon Android. E m pa konnen si toutfwa li, wi, li nan vèsyon Android, li nan vèsyon iOS tou. Ou menm ki gen yon smartphone, yon iOS, yon Apple, ou kapab mete li sou telefòn ou tou, ok. Li pa sèlman pou Android, li pou iOS tou. Apre sa, li pèmèt ou anrejistre nan full definition, haute définition. Li pèmèt ou anrejistre nan haute définition oubyen full définition. Ok? Li pèmèt ou anrejistre nan yon tan ki ilimite. Sa vle di ou kapab fè plizyè anrejistreman sou li. Lè w anrejistre, fè anrejistreman sou li, li sovgade yo nan memwa telefòn ou oubyen li sovgade yo nan galeri oubyen nan pwòp aplikasyon an menm. Ok, sa vle di lè w fin fè yon anrejistreman nan pwòp aplikasyon an, aplikasyon w ap jwenn videyo yo oubyen nan galeri telefòn ou an, ou kapab jwenn videyo yo. Ok, e li gratis, li pa peye. Ou kapab, kenenpòt moun kapab telechaje pou kapab mete sou telefòn ou pou lè w bezwen fè videyo, pou grave ekran, tout sa ke w ap fè sou telefòn ou. Li vrèman enteresan aplikasyon sa. Dakò? E pou n kòmanse, n ap bezwen ale nan Play Store. Ok. M ap chèche Play Store an la nan telefòn mwen. Ou menm tou w ap chèche l, w ap ouvri telefòn ou, w al nan Play Store. La nou wè Play Store devan nou la. N ap klike sou Play Store. L ape ouvri. E apre sa, nou pral tape AZ, AZ Screen, Screen Recorder. Recorder. Ok, lè nou fin tape, n ap fè enter. La nou nan paj inisyal aplikasyon an ki sou Play Store. Ok, trè senp. Se yon aplikasyon anpil moun, anpil moun, anpil moun ap itilize. Mwen sa m vle di w, li gen plis ke 1 milyon moun k ap itilize aplikasyon sa a. Ou konprann, li vrèman enteresan. E n ap fè enstale. Telefòn mwen an se an pòtigè li ye, li make instalar. E mwen kòm m te deja gen aplikasyon an sou telefòn mwen, sa vle di m pa bezwen al enstale l yon dezyèm fwa ankò. M ap sòti pou m kapab montre nou aplikasyon an e kòman l ye sou telefòn mwen. Dakò? La nou sòti, m prale nan aplikasyon an. Li la, m ape ouvri li. Mwen ouvri aplikasyon an la. Ok. L ap telechaje. La, lè n ap gade la, se tout videyo ke mwen deja anrejistre sou li, sou aplikasyon an. Jan m te di nou an, li pèmèt nou, lè nou fè yon videyo, li tou sovgade videyo a sou pwòp aplikasyon an. Ok. Sa vle di lè w fin fè videyo a, ou al sou aplikasyon an, w ap wè videyo a sou aplikasyon an. Ok, li la. Men nou prale nan konfigirasyon aplikasyon an pou nou kapab wè kòman li ye. La nou wè li gen yon opsyon pou pèmèt ou kapab regle rezolisyon e imaj, kalite videyo an. Li pèmèt ou oryante imaj videyo an. Nan sans sa, m ap rekòmande nou pou nou kapab kite l nan opsyon sa pou li vini an. Anrejistre odyo, nou kapab kite l nan opsyon sa tou, pou lè n ap fè videyo, si toutfwa nou bezwen anrejistre vwa nou, jan ke m ap fè l lan. Apre sa, li bay gen plizyè opsyon ki vrèman ou kapab, si toutfwa ou vle, ou kapab chanje, ou kapab fè pwòp reglaj pa w. Dakò? Depandaman de ou menm, de kisa w vrèman bezwen. Ou kapab pran yon ti tan, pran yon ti tan pou kapab ale sou aplikasyon an, pou kapab fè reglaj yo, pou konnen kòman ou kapab sèvi avèk aplikasyon sa a. Se yon aplikasyon ki vrèman, jan m di nou an, ki vrèman enteresan. Videyo sa ke m ap fè la, se avèk li mwen grave ekran telefòn mwen an. Dakò? M espere ke nou te konprann, nou te wè tout pwosesis yo, paske li vrèman trè senp. Li vrèman trè senp. M espere ke nou te wè tout pwosesis yo. Kòman pou nou kapab fè, pou nou kapab enstale aplikasyon recorder an nan telefòn nou. Ok, nenpòt dout ke nou ta genyen, nou kapab kite l nan yon kòmantè pou, dakò?